Bonswa, se yon plezi pou n antre lakay ou avèk emisyon sa, ki se emisyon Ann Pale pou Tèt Nou, ki fèt sou paj Radyo Dezipam Ayiti. Envite nou, se yon jèn gason ki pral pale de sa l santi, ki jan pandan l ap viv nan peyi a, e kòman l wè bagay yo. Bon, kòm li la, jan nou wè l devan ekran an la, li menm ki pral detaye oubyen bay pwendvi pa l. Bonjou, bonswa, kòman w ye? Ok, bon, m pap di m two byen. M pap di m ni two byen, ni trè, ni two mal. Ok. Sa va, sa va. Mwen menm, gen yon grenn bagay m ap mande tout pèp. Avan sa, gade m resalye nou ankò wi tout. Fidèl oditè Radyo RD Plus. M resalye nou ankò. Tout moun k ap koute radyo a la. Radyo Dezi Pam Ayiti. An Dezi? Pam Ayiti. An se pa RD Plus? Wi, Radyo Dezi Pam Ayiti. Ok. Mwen menm m ap mande tout pèp ayisyen, an jeneralman, se pou nou fè yon manifestasyon. Kont kisa? Pou nou moute drapo ameriken, pou nou desann li. Epi n ap moute drapo Ayiti a tou, epi n ap moute drapo Larisi. Poukisa deklarasyon sa a? Poukisa m fè l? Paske se sèl nasyon ameriken pè wi. Larisi wi. Li pè l anpil wi. E pa sansasyon ap fè? Hein? E pa sansasyon ap fè? Oh, bon se sèl peyi ameriken pè. Ou wè si w fè sa, se yon gwo bon, Ameriken ap voye pye tou wi. N ap moute drapo ameriken an. Non, w ap desann drapo ameriken an? Ebyen m desann. Aprè sa m moute drapo ayisyen an menm kote ak drapo Larisi. Ok. Ou konprann? Kisa sin sa? Kisa l ap vle di? Ki vle di la, se pou nou demontre nou menm, nou pa bezwen ameriken ankò. Pasa, bon, tann mwen, bon, m pral di yon bagay. Yo di m gen anbago zam ann Ayiti. Men, bon, pil zam sa k ap rantre a, kijan yo fè rantre tou? Hein? Si m genyen, yo entèdi zam rantre ann Ayiti. Bon, e pil gwo zam sa yo mwen menm m ap gade a, kote yo soti? E kote yo pase tou? Enben nou menm, mwen menm, lè m di w, n ap moute drapo ameriken, epi n ap moute l, e n ap desann li, epi n ap moute drapo Larisi menm kote ak drapo ayisyen an. Paske nou menm, nou pa bezwen ameriken kòm zanmi nou ankò. E si l pa vin soti yon echèk pou nou? E si l pa vin soti yon echèk pou nou, sa p ap pi mal? Ah, nou pa nan moun sa yo menm ankò. Kounye a la nou menm, echèk nou menm nou ka jwenn. Ayisyen ki nan dyaspora, li ka ba yo pwoblèm, e sèl sa m te ka di. Kisa ou panse de gaz la? M wè w pa pale sou sa, èske ou pa moute machin? Anben gaz la, èske gaz la pa. Anben gade, anben gaz la menm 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 menm. Se pa gen pa gen gaz non. Bon, sa pase menm, ou si gen gaz? Mèt la m pral di w yon bagay. Gen de bagay se leta k pou jere l wi. Afè gaz, manje, pou moun manje, pwodui alimantè, se leta k jere sa. Ou pa ka pran l pou w lage l nan men yon vakabon sanginè. Hein? Yon vakabon k pa konnen lè yon pèp ap rele di l grangou. Hein? Gen de bagay se leta, bon, se menm jan ou wè, ou te gen magazen leta. Ou wè sa nèg yo fè? Nèg yo kraze magazen leta pou nou pa gen kontwòl yo. Ou wè sa m ap di w la? Ki fè sa nèg yo se yon peyi nèg yo ap kraze. Se yon pèp nèg yo ap kraze. Epi, nèg la li menm, bon, olye pou nèg, gade, nèg la konn gen lajan la. Olye pou l ta pran bagay anndan peyi a la, pou l ta ba malere travay. Li pou l al Sendomeng la, li boule lajan. Men se pa pwoblèm ensekirite Se la l bwote lajan, la l bwote l. Èske w pa panse se pwoblèm ensekirite k koz nèg yo pa ka pran plezi yo isi? Anbyen, ensekirite, se menm nèg yo ki mete l ankò. Poukisa nou menm kòm pèp, kòm sitwayen angaje, nou pa leve kanpe pou nou mande sekirite? Lè w leve kanpe a, fòk ou ta gen moun k ap tande w. Ok. Si w pa gen moun k ap tande w. Nou pase a laksyon. Gade, egzakteman, e konsa l ta dwe ye menm, monchè. Se konsa l ta dwe ye, wi. E konsa l ta dwe ye. Paske mèt la, Divalye. Divalye pran nouvèl, laboujwazi moute tout bagay anndan peyi. Divalye di zanmi, oke. Epi, yon jou, yon bon maten, li leve, li envite tout gran komèsan, tout moun bay gwo enpòtatè. Biznisman yo, tout bagay. Wi, ya. Nou gran reyinyon anndan Palè Nasyonal. 8 è pou tout moun gentan la. Vrèman vre, tout è konnen. Mwen sa menm, mwen se m ta moun m ta renmen pou Divalye releve ankò pou vin jere peyi sa. Kounye a, Divalye. Bon, m ta renmen pou li ta leve, men malerezman li pa ka leve. Li la wi. Te gen anpil kritik sou li tou wi. Gade, gade, kounye a, m pa bezwen di w. Paske nèg yo, depi 8 è, tout nèg, gen nèg menm dlo frèt, nèg yo pa bwè. Divalye vini jis apre lè drapo fin desann. Se lè sa y ap, oh, mon excellence, depi maten nou la, menm dlo frèt nou pa bwè, Divalye fè. An nou konn grangou? Anben bon, si nou konn grangou, ale desann tout bagay anndan peyi a ba pèp mwen an manje. Wi. Sa vle di, si yon moun ta gen kè Divalye, sa pou l ta fè tou pou ba yo te ka. Tonnè boule m. E sa w ta dwe fè menm? Ay fè nèg yo pase nan soufrans lan tou. Fè nèg yo pase nan soufrans. Se konsa l ye menm. Moun sa yo mèt la pa ka gade, moun sa yo pa ka sèvi avè yo an mouton mèt la. Se an lyon tig. An bourik. An bourik sèvi avè yo. Wi. Ou pa gen yon moun gen nan yo la, se pa te fè yo pou an egzil pou yo, e vòlè yo ye. Ou konprann? Mwen, Ki dènye mo ou vle di pou gaz la la? Ah, men dènye mo. Si nèg yo pa desann, si nèg yo pa mete ponp anndan gaz, se pou pèp la boule tout ponp gaz. Non, pou kounye a lè ou boule se Animal nan mal, wi, ou nan, bon gen gaz anndan peyi a. Gade, kounye a la, ou konn jan, gade, se yon teknik wi li ye. Se yon teknik wi nèg yo fè. Ki fè se la, ou ka wè jodi a la, ou tande yon ponp la ouvè. Youn ka ouvè Kafou Ayewopò. Tankou la, kòb la vin rant yon sèl jou. Depi gen bourara monchè. Kòb la fèt yon sèl kou. Se yon teknik li ye wi. Epi yo ka monte pwodui yo toujou jan pwodui yo plis monte a. Bon. Men, wè nèg sa yo tonnè boule m. Ou wè m di nou sa. Bondye ap lage yon bagay nan bounda nou kanmenm. Vòlè sa yo. E vòlè nou ye. Gade, gen de lajan w ap fè mal. E pa tonnè boule m. Menm zansèt ou l ap peye sa. Nou pa ka, ou pa gen dwa fè yon pèp mal konsa non. Mwen menm tonnè boule m di nou sa. Sa n ap fè pèp la, n ap peye l kanmenm. M mande Bondye mouri. Ebyen dakò, mèsi. Mèsi, se te yon plezi, se jan w tande a, ke se te an dirèk nou te ye. Mèsi madam.